sa ta kite m, m kwè m ap tou mouri mesye. Lè m kwè nan fanm sa anpil mesye. Yo, papa, mwen pa mande sa patnè. Madanm mwen sensè ansanm avè m. Frè, mwen renmen fanm mwen anpil patnè. E mwen menm, m kwè m fè tout bagay pou li. Tèlman m renmen madanm mwen. Madanm mwen sensè ansanm avè m anpil mesye. Oh shit! Mesye, pou m byen di nou, nou tout ap pale de madanm nou. Mwen madanm mwen ki pi serye o mond. Wè, madanm mwen menm kilòt li pap kite nèg wè menn. Nou pa bouzen menn, yo, m pale menn madanm mwen, madanm mwen, m sensè madanm mwen, m fyè de madanm mwen menn. Oh, mesye, sa byen la menn. Sa ki la tchou? Poze menn. Shit! Mesye! Tèl misye sot ap pale yon bagay la mesye. M sot wè yon bagay. Ooh! M sot wè kilòt madanm misye menn. Manti. Men gwosè ba la pouf. Oh shit! Oh shit! Ah wè se fache ou tap fè djòlè oh madanm ou pi bagay nan lemond. E ki bagay? Pi ap pale. M wèl menm. M wèl menm. Hein? Konsa kòm egzanp. Se tiye misye la papa. Humm sa tris. Bouch manje tout manje, li pa pale tout pawòl. Se pa tout bagay ke w wè pou vin devwale nan baz. Gason ayisyen fòk nou kite tripotaj. Humm pou plis enfòmasyon rele m eklere w. Baww! Sa tou.